Pou ke swa komplot monte, pou jovnel Moïse pa jwen jistis, pou pep Haitien pa soti nan sitwasyon difisil sa, pou pa gen sekurite durap nan peyi d'Haïti, li pap kakenbe, freze se, bien eme. E depi senek ki te patisipe nan touye prezident, tipa tipa, ou met ton freze se, yo tout ge pou temwanye. toujours dit où ça? t'es toujours dit où pral bataille qui a pété un clan politicien yo? Gom bataille qui est pour pété un clan oligarque corrompu pui yo? pas prophète malé. même qu'on sa ça privé. parce que quand si t'es ou fait, quand si t'es ou cassé couvrir un dossier, qui des moun ou manger dans la république? Sak apren 2 an, sak apren 3 an, sak apren 4 an wap kase fey kouvri sa ou achte la justis ou betel nan mou da pochou. Me gounjou wap dosye sa? Koton met la justis nan bode e pochou, dosye wap kase fey kouvri sa, li ge pou l'envli me fonte deyo wap mache tou ouve, tout moun ap konen nan kiso wap soti gasom. Freze se so bieneme? Te geye, diverse delegasyon ki soti nan peyi da iti. kal patisipe nan 79e Assemblée Générale Nations Unies. Oh oh! Rèple ou, ti chinois, te kouri monte an dedan avyon ou to a? Bon, ti chinois se la valas. La vle di, sal, li, li vle sal vle di. La valas pa gen yon fè pou yo etone, nou akon wè tout bagay avè. Okè? Okay? Aton, gran ouwa Aristide, kon sa pa, pa gonti avyon, me zanmi, bon, o telman koko ratou, an ki te sala pou l pa fe zan. Ti chinois degaje l lipon, se soli la gel nan peyi les Etats-Unis. E tombe l toube nan peyi les Etats-Unis, se pou yon bi bi determine frezi se. Se pa pou san rezon ou el te monte sou tribune Nasyon Zuni, pou l di, an kalite prezident da Haiti, tout moun se zi. Ege kote la ta pral rentre, li pa ka rentre paske Sekurite lot, gran ofisye, li ofre se seyo te kamper dik Mwen pa rekonet ou kye souye Kwa mwen fè chèche fò fi le kon pou rentre nan tout reinyon E kote ti chino a tal pale Nan jou sa, se te gan rekonik pou te pral la parol Paske ete gan le blon pot korive Ok, bref Mèdam mat mwansèl se mèsyè, debi plis pase 3 mwa Nou konè gon kèsyon korupsyon an da konsey presidansyèl la kap roule. E moun ki ta suppose renplase Edgar Leblanc, a pati de 7 oktob kap rentre la, non le site nan kade dosye 100 milyon gout korupsyon BNC. El aple ou non, se Augustin Smith edè red kompromis historik, Ou genye Emanuelle Vertilère, Moïse Jean-Charles, e ou genye tou Mounveté Indé-Sambio, Le Majore Michel, Le André Michel, Gérard Gilles. Fwese so bien eme, Jusk ap rezan, U LCC poko soti rapora. Jou yon pa avanse. Smith semente l disa fe demisyone ya li pa nan bagay kon sa. Paske son konkou ki eskap pase pi bel, ki eskap fe pi bel foto, avek, pi gro, avek ki pi gro chef. Se sa ne gyo ap jere la. Men set kesyon de rezou de probleme en sekurite pa gen bagay kon sa. Tout moun vle pase bel. Tout moun vle fe foto anseman avek gro ambasade, gro chef d'eta. Se sa ka batay, se batay sa ki gen la pou m byen eksplike yo. ou. Mè chè an kompatriot, lè tou a konseye prezidansyèl sa yo wè, yo kapab bè di ni sak, ni krab. Sak yo aranje yo yo fè. Gwou informasyon mè ba wè. Mè chè yo akseptè bon kote pa yo, Pour Edgar Leblanc Rété jusqu'à 7 février 2026. Vous, vous comprenez? Jusqu'à 7 février 2026. Pour Edgar Leblanc y Yo, là, yo, a fait profil, bah, yo, a prêté, là, yo, a mouru, quoi, yo, yo pas besoin pour voir. C'est ça, yo, arrangez, yo, pour yo faire, yo, même. Mais. Ti chinois li men mi dil pa nan bagay kon sa. Ekip la valas di yo pa nan bagay kon sa. Si, si Edgar Leblanc te siyen pou l kite 7 oktob pou Smith Auguste vin remplase l non l site nan korripsyon, Ebyen, eh nou li men li pa site nan korupsyon, e gade kalite ou libe kalite sou moun lan fè nan tribune Nasyons Uni, li brave denje, ebyen, eh li kapap prezident peyi d'Haïti, li vle se lik pou remplase Edgar Leblanc. Batay la papiti la men, non? Edgar Leblanc vle rete prezident. Le troa konseye prezidentiyel de la dan yo ge pou pase nan plas Edgar implike nan korupsyon, e bie freze se si bieneme, yo menm yo di, yo pa ranger ou pou akome ou ta tou ba imisye tout pouvo apaywa pou ke l kapab kontinye fe resti boutan. Set kesyon de prezident tournan pou bagay konsa pa egziste. Ekip la valas di nou yo pa nan bagay konsa. E medan matmoazel zemesye nan mouman ma pale ansama avek ou la, yon ekip nan konsey prezidansyel la kampe, yon vle se Edgar ki pou rete, yon lot ekip di nou Edgar pa ka rete, fwa kli yon remplase el, fwa ou fon kout an lennet tou, pi apre le yo kordonate, monsye le prezidans, pou chèche ti okasyon, pou yon al prononse diskou, bo kanmem, e septembe 2025, fwa kon prezidansyel pou al prononse an diskou an kon, sou tribide nasyon zinou, kon prezidansyel chak ane, e kon sa ba el aye. Fò nèk yo pran bella, yo foto, yo bel la, fò yo fè foto, fò yo pounon se bel diskwa, bieke apre se pran ek seri yo kap vin regle. Nan mwaman ma mw mw pale ansam avek ou la, informasyon ke nou geye de bonn sours, freze se bien eme. Troa konseye brezidansyel, nou yo site nan kesyon korupsyon an, la jan ou gen tan la. E ki plavan la slatu, la jan ou gen tan la. Nanjou kap vini yo, pralge manifestasyon nan la koupote ou pres. De manifestasyon. Koman manifestasyon an pral fèt? Moun ki patisipe, alo, moun ki genye dosye korupsyon kap peze sou do yo, patizan ansama vek sempatizan yo, yo pral mette moun nan la ri pou kampe deye Edgar Leblanc. E la va lasti menm pral mette moun nide yo, pou di se ti chinoak pou prezident. Se sa kap prepare la, sa pa ge okin raponsan ma vek rezout probleme sekirite, retire peyi da iti nan kriz. Tout ne kap batay pou konen ki eskap pase pi bel. Se si moun ki dege pou remplase sola jiska prez en rapon pou konsoti datu ap avanse, mwen menm nou mpa site nan korupsyon e mpa nan lis prezident tou nan, ebyen sa ge dosye korupsyon sou do la kampe lwen ou menm tou mandan ou fini retire kor bomb remplase la. E moun ki ta pral remplase a li mem li deside bay sa ki la pou vo anet. Raze se mdou pral gen problem. Paske m konn ki es ki la valas. E nou konn ki es lot klan ye tou. E pa bliye ni, ni a goch ni a doa tout patisipe nan tou ye jovenel Moise. E m te di ou sa depi yon bel boutan, kelke swa konplo ki mare. Pou kase fey kouvri sa. Sou kesyon asasina Jovenel Moïse, paske se vre, Edgar Leblanc prononse yon diskou, patriote, se trebyen, pa de poublem. Me, pabliye, se si ou di Haiti papman de charite, les Etats-Unis patisipe nan touye prezident nan peyi d'Haïti, oui, yo kon sa. Si les Etats-Unis patisipe nan tou yon prezident, ebyen, eh sa kap pase la jounen jodi ya. Kalite krim sa yo kap fet nan peyi ya. Ebyen, eh fok justice retabli, ou pak a di wap pale de sekurite pi, pake justice, bagay kon sa pak kon fet. Mem sou tan de yo ap pronose bel diskou yo pralman de la Frans la, ajan, byen ke yo pok wak ki kote pase se la Frans ka bayo ti bot, ti moto pou la polisyon, Men, aksyon ki ta suppose pose, koun ya, yo pa fokis sou li, pwana yo ap batay, ki es ki pral pran pouvoi, ki es kap tobe, koman yo ap deplase pyon. En an moumen, ma pale ansanm avek ou la, bagay la pa fin tobel nan me garikoli. En ma preple, m freze se, avon men, yo tal patisipe nan 79 yem asemble, Nasyons Uni, ge sitwayen, stan le louka. Ouye, Nan mikro, radyo, tele, ekler, freze se bien eme, nan joupa se yo ki te deklare, si garikoni pa leve piel, nan yuit semen, lape tombe. E kon dezyem deklarasyon l tapra l fe, nan dezyem entevensyon, freze se bien eme, li te di kle, garikoni mouche ou geye jiska fe novem la. pour vos fleurs Ah ah, ou ka pensez c'est causé ma baou C'est pété sur route pour craser. Gariconi sur route pour tomber. Et a là, les pagans à mon ça et aux frères et sœurs, hantent les conseillers. Pagans à le isa, hantent le président, tout président, yo, et la primature, la sécurité, qui kote lié, pas l'ensemble avec même tout le a fait un bel discours, pas les mettre là. Et nous capables la e nou réaction Premier ministre Gariconi hier, dans l'aéroport où ou c'est l'ouverture, pendant que le président est rentré. Premier ministre, a eu un petit yeux d'amour, il aime pas petit pas frère, c'est ça, bien-aimé. Attends, pour s'est pas participer. nan 79e Assemblé Général Nations Unies pou l'parvini pou l'fon ti spot publisite pou nou. Kay pa kay, katye pa katye, la sekurite. Mwen mèm ansanm avèk mèm gouvenman e patnen internasyonal yo, me sa nou pral fè. Nan tout rad yo pou nou wè, li nan gran ekran deye le jounalist. Kay pa kay, katye pa katye, e vin l pa vil pral gen sekurite. Gari koni fret, la rikon ni glase, tan kou pou li zek rase nan vant li mdi, oh, sa ka pase monsie premier minis kon sa, moun peti koko wiki fred kon sa, e kou nyan la, si la vala se kampe an met pouvoi an met peyi, lot ekip yo pa prete kampe gade, se la freze se bieneme, bata yi la pral pete, e padon, paske mabre di ou sa ankon, jomaga yi la brase la, mwen mpoko wè son ti kriz, Poko genyel. E nou la pou 2030. Pardon. Si nou pa leve piye nou. Kitem fote de ti deklarasyon sa. Se importan frezi se. E gari konye ki la. Mm -hmm. Pou mse deside nan ki direksyon brale. Oui. E euh, si mse pa pren direksyon brale, mse ap tombe nan fe mwad novem nan. Moi, ou ou, ou repete san de fwa. Ou te di sa deja nan denye intervasyon. Mm -hmm. Nan politik. Mm -hmm. Loun mwen sityasyon. An fonksyon de parametre yo. Pour développer trois ou scénarios. Donc, je vous dis, ah, nos priorités sont simples le rétablissement de la sécurité, l'organisation des élections pour le retour à l'ordre constitutionnel, yeah, bien. et justice pour le président, nous avec le yeah. système judiciaire qui est là, que les criminels prennent contrôle pendant trois ans, qui sont passés. Pas aucune justice qui a fait dans non? Donc, non. Le système judiciaire, même j'ai au Salvador, ki meriton mé, netwayaj yeah, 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 yeah. bon a 80% ya ben ya ben nou mèm se kon sa nou ye nou fè diagnozik lan nou mèm preskripsyon nou mèm ziran an ou mèm solisyon an pa komplike pou li a sigari koni mèm te gason sou li pou se detransisyon ki la son ba ilégal ke li el pa nan konstitisyon ya yeah, ben yeah. konstitisyon tre kler le un président, si pas gagné Parlement pour mettre un président provisoire, son premier ministre qui a dirigé jusqu'à ce qu'il y faite. Yeah, Donc les du Conseil de transition, c'est où même il y a manqué de dégâts. Si Gomba équivaut Biden-Iside, c'est Kamala Harris qui a monté, c'est la Constitution. Si Gomba à Kamala Harris, c'est le président de la Chambre des députés qui a monté. Si Gomba équivaut le ch président Chambre des députés, c'est le secrétaire d'État américain qui devient président. Mm -hmm. Se sa konstitisyon yo di, konstitisyon la ka e nou kler son premier-ministre, tout ten ton wey ap mette sou koto la, se pou anpechon gouverne. En tout ka, le kose son boku. Mwen pa mande mal pou yo me ke yon touye lot, pase yon bayi tilpe ya ou merd, ke yon touye lot me pepla pa viktim. Sa ki tris nan zeyan, sa ki tris nan sak pral pase, se populasyon pral soufri, gonzami ou jimi. Jimmy Dimfou kote kwa l'ekol wale wè. Nèk sa wote jèm fò ki sou kèsyon edikasyon popilasyon? Si yote fò ki sou kèsyon edikasyon, tabge tagye eleksyon k fèt nan peyi da iti wè. Oui. Yote fò ki sou sou ki, sou ki edikasyon gwa som. Pitit yon pa nan peyi ya nou, ki ta mè le derye yon. Ou tan de l'ekol pral ouvri, nan pato prens, majorite lise ansenman vek l'ekol nasyonal, se la moun ki deplase geng meteode yo, se nan espase sa yo yewi. Yo pa kon jom retire yo, nan? Atan, lopren nesmi mani gapan, dan lte minis, edukasyon nasyonal, sou a riel, li pat fè mamit, epi i sech sou gari kon il pral fè mamit. <laughs> Men, franchman freze se, mbak a komprenn, Si on n'est dans une position, il n'y a pas de résultats et puis me retirer le mal, mettre le dans l'autre. Il pas de résultat. Mais la Nati même connaît, la Nati a joué. Il n'y a pas de ministre de l'Éducation. Pendant la réalité, il n'y pas de poids. Il pas de mamit. Et quand y a le chef cabinet premier ministre, il n'y pas sérieux qui a tout kan, pagadem, En tout cas, nous, on mettons tout ça pa pas garder L'essentiel, depuis, ne pas ici, il pas victime. Immédiatement, nous pas là. imediatman nou pa la map kle ansama avon, pe y ap kone on lot solei kle. Ase pe y zan li menm li kwen nan travay, la pon tinye travay, moun sa ose nan volay ou kwen. E jiska prezon freze sepage, okin bagay pe y kab jere la, ke kesyon kon ku volay kab fet. Ki y es kap ramase plis, ki y es kap sote ansama vek plis, bout sa kob. Pou nan le ki kote, senon men, les Etats-Unis, et cetera, me se pa pou devlope pe y da iti, nou tout kon sa. Bon, an peyi pou yon kat delegasyon kwa li pou yon Garikoni, yon minisi Afri-Etranger, yon Tichinois, yon Stivolter, yon Prezident Leblanc, kat delegasyon yo chak gwen moun tet yo. Le koze son boku freze se bien eme. Se konsa, Gifili pote komanse pale padan ke li ta patisipe nan yo kokeni chen emisyon. Menan matmoazèl, zè mèsyè, si jantèl Joseph bay randevou devan biro Karikom, manifestasyon fèt devan ambassade Kanada ambagaz lakrimogen, ebyen, gi Filip Bakotepal, ki se chef revolutyon, kap dirije fran, fran zè sè bienemèk gi Rosemont Jolada, ki genyen ansyen minis se travon publik la nadèr la dan, genyen chèl son sa nan, ki a esperans te fè pase dis lanè nan prizon, anonsè, oktob sa, se pap yon ti oktob kap piti mèm. Pep aisyen, anoutan di ansam. Bon, an peyi pou yon kat delegasyon kwa ale pou yon Gary Coney, yon minisi Afri-Etranger, yon chinoi, yon si Voltaire, yon president Leblanc. Kat delegasyon yo chak gwen moun tet yo, yo bagon plan ansam, yo chak pesa wavle. Bon, oue. Ba, ba, la, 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 dobyl. Kwa iti se depanse. Il a dit. Bon, konye kwa bon ti peyi pou, ta kwa iti se depanse pou loun vowe tout moun saharou, tout chak saharou lout boha, et sou chè de la republik. Donc, je me dit tout ça, tu as parlé, je me des discours, le président <smartement> Edgar Leblanc, et il me dit que c'est pas son discours qui est bon. Et ça, il dit, que c'est vrai, bien que le discours a manqué, Madame, il -hmm. a parlé de, de questions, haïtiens haïtiennes, passées mises en République dominicaine. Mm -hmm. Mais ça <laughs> qui est me moi, c'est que pendant que et le président a fait bel discours, ça, parlé de Dessalines, de Haïti, de histoire, non. <méris> qui est cabinet qui a défendu, qui est avocat qui l'a. Mm -hmm. Donc, moi que que je pense qu'une fois qu'il veut suspendre par les voies montées, comment c'est fait des actes. Souvenez-vous, mais Haïti, souffre-y à deux histoires. Et Haïti, montrez où sont les vrais Haïtiens. Je vous dis, pense que le président, c'est qu'on prend un mot et fait une balle pression pour apprendre à comporter le comme un vrai chef de l'État haïtien. Mm -hmm. Si toutefois, il est en vie fait. de mm -hmm. Mais jusqu'à présent, Mabzou, il n'est pas différent de ça et l'autre n'est pas qu'on fait pour moi. Tout en bas, on m'attendait, mais qui cabinet, mais qui avocat, mais qui étape, qui prend dans des marches pour remettre nos l'argent. Et ce bagage qui est assez simple pour remettre nos l'argent, regardez, après avoir été forcé l'Allemagne dédommager Israël en l'Allemagne Allemagne dédommager pour, pour la Shoah, pour Shoah. Oui, oui, Allemagne. Allemagne dédommager, nous-mêmes, nous faisons plus que trois siècles, mauvais traitement, des pas capable dédommager nous, pas de réparation pour ça, allemagne. Mm -hmm. Récision, alors, là, les Il sénateur... faut que le très bien. Mm -hmm. D'ailleurs, de depuis 2001, mai 2001, la loi Tobira là en France qui reconnaît mm -hmm. la traite et l'esclavage comme crime contre l'humanité. Mm -hmm. mm -hmm. Donc faut que nous basions sur ça yo sur base légale qu'on gagne yo pour nous présenter cara international là pour nous présenter le tribunal pour nous gagner n'a pas gagner mais faut que c'est pas avouer monter faire celle-là faire bagaille n'a pas parler le mal là et puis dans l'autre main on a prendre l'autre main Et puis, il a travaillé nous n'a pas parler de des salines de souveraineté là oui il n'a parlé des souveraineté des des salines de la France et puis l'ambassade là mais d'Haïti là bail talo Oui ambassade de la France là il y a un bon 17 pour la police. National, et ça ça n'a pas énoncé dans l'histoire. Parce que nous avons invité Blanville, mais même Dominique, qui a fait une folie pour nous rentrer en Haïti. Alors, là, sous-dette de l'indépendance, l'objet de comportement, la France et Et même dans la question éducation, non, je vous dis, nous non, non, tout sommes d'accord, mon capitaine de la matière, nous sommes d'accord que la France contrôle l'éducation au pays. A. Et il y a un ministre même éducation qui témoigne sur la question ça. Il y a ensemble des décisions pour l'état capable. Chaque fois pour l'éducation, eh l'ambassade de la France campe en face. L'ambassade de, de la France campe en face. Fransè, debake nan katye jenera voilà la miya Ouè ki sa ki pase si ou chan, si lot bagay Ou te rap ditè tou, eske veritableman moun sa yo Eske kon bagay ki ka fèt moun ta yon det dene dwan de sa Avèk ekip sa jan, se mèm moun sa yo Ambasade la Frans, Kanada et les Etats-Unis d'Amerik La ve te mesi a te gasan Bon, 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 bon E mwen sezou di ambasade de Fransè, mwen de kon ambasade Amerikyan di kon nifèl, mwen de kon eh, eh, ambasade de Fransè ak peyi sa di fèl tou nan. Ah, Koman an ambasade de Fransè? E, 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 Gifili, mwen chè trope pwason nan peyi stèl. Ou pa, ou pa an kou rande sen sa? A, mwen chè Gifili. A, ou pa te konne si la Fransè te fè sa? Fò pa kon sa. Ou pa ka chef revoliswe pou pa an kou rande sa yo? Bon soldè ou pral pran soué. <laughs> an ba men Fransè. Vous avez le responsable de passer 50 officiers ensemble avec un soldat et ne pas être au courant? il ministre l'autre, l'Amérique a passé l'ordre, mm -hmm. et passé l'instruction <laughs> <en> dans le bureau, <laughs> le commandant-chef de l'armée, mm -hmm. la police, des CPJ, même le président de l'ordre. Dans sa constitution, l'autorité au niveau de la PIA a comploté, fait confiance avec l'ambassadeur de étrangers, c'est crime de trahison. Mm -hmm. Mm -hmm c'est parce que ils toujours a avec rien d'avec l'ego l'ego fait ça au ouvrir société à d'accord société acceptée c'est blanc qui a imposé caricom n'est pas de petits problèmes là bas pour les caricom ils ne prennent pas les des salines ils ont fait de bel discours mais des fois ils ont grandi battu entre eux pour voler. pour conclusion c'est caricom qui vient là vous dites monsieur quand ils là autant ou bien basse d'américaine ou quoi ça c'est un petit bout de garçon on comprend pas ça mm -hmm. bon, normalement le bon pays c'est vieux le bon gouvernement c'est vieux au gouvernement de haïti est-ce que l'ego par contre est en jeu yap juje yo pou krim ou trahison. Hmm. Mda sou ete ki a yise pa ambliye sa, jen a yise kap fe politik, kap ponte. Si jenera syon pa mnen pa gen tan fel, mda mwen depou lò jenera syon kap vinyan, asuril ke tret sa a yon tra syon egzap sou yo. Se sel jen ke lò kap vinyan wap jom feye wè sa anko. Fok gwen egzap ki trase sou ti machan beyi sa ou, ti volè sa ou, ti chouz sa ou. Hmm. Bon, egzap lan pou l'drase, sa mwa don l'eta ki fon, e hmm. la nou nan demagogi. Tout. Hmm.

Gou skandal korupsyon ki souke bagay sa ou. To anen ke nenk BMC e, ou bien Bliye Boknan e akuse yo. Mm -hmm. Nan tout kè yi seryo, nenk yon tapre alè kò yo pou pèmèt la jistis fè travay yo. Anse kon jom tè de lè gali blanpade sou bagay sa ou bien pou mwen desisyon apwa de apuyè mennen me, me, nek sa ou ou prezomsyon di nosans. Yo pa zi yo, yo pa ka inosan nou. Men bagay la telman rive nou, sal fò kè te alè kò yo, mm -hmm. bay pe yi a chans. Mm -hmm. Bay la jistis chans pou lè fè travay yo. Men wap fèl. Yo pa panse gwen yon diferans ki siye gwa le blan prezident, ou bien Smith Augustin, ou bien Gérald Gilles, ou bien mm -hmm. ono. Tout se men, tout se men met, tout se men patron. Met yo, yo pa vin drabay pou Haiti, yo vin drabay pou patron yo. Mwen mm -hmm. di ou ge espoa, paske m konen. Alors, zè la, bo, mate an son dialog na fè, <t 'es> <t 'es> ou din ge espoa kon ya la? Nan deblozay sa ge la? Ou ouais, en ge espoa? Ou en mouvment revolution komanse an désemme? à Nébastia, qui est côté de Comment pensez-vous que... Henry va rentrer dans le pays Ce pas parce que pas tiré que fait Ariel va dans le pays. Ce n'est mm -hmm. pas parce que seulement le peuple a été mobilisé. C'est blanc, où elle pas aucun côté rivière non. Il n'y pas a, a, a a aucun côté avec Ariel Henry. Mm -hmm. République bah la bah, pas, facile. Ariel Henry pas Il Ariel a débarqué Il a pris un hélicoptère et Dominicain, la guerre de la ou bien dans Bon. Fè blan ki re triaryal, justement, paske le le mm -hmm. le l bezon rekuperer mouvman. Li bav le mouvman revolutyon, mouvman pepla, li ve kote polonize. E, li yo edel, letre de l'interieur edel, yo rive kote yo rive, yo epose sa. Alors, nou mwen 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 mwen, nou mwen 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 mwen, nou mwen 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 mwen, nou mwen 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 mwen, nou fok nou konen, fè bles, nou fò nou kote nfeye, fò nou kote kote. Alors, alors, cè sa, cè sa, cè sa, Donk la, se sa, tout bataye yo ki mene, populasyon kon kote bol, li vel dekouwaje. Li dezole, li sante yo tonje nan we gre, an pil fwa. Paske chak bataye ki mene an dan peyi ya, a mm -hmm. la fin, se le blan ki deside ki yes la mette, on lot se vite an kon. ki dote nou kon kon jam mè nan batay pou se populasyon ki di, yo, yo, yo se yo ki de, de batay, e se yo kap meton moun, se yo kap dik chazi koman ya fel, sa pou kon jam mou i ve, si kontibua a, a dekouajman total la. L'espoir ki kote liye la nan konteks konsya, chak batay ki mènen, se, se mè moun yo ki pran batay la ankon. L'espoir nan pepl la, se pepl, jame toujou di de li devine koman se ya se pepl la ki espoir. Se li pou konpran, ma, ma bayan ou ekzap, tout bel parolot li yo palo de Jean-Jacques de Staline, de Henri Christophe, De, Kamwa, de, de Kapwa la Mor. Estou konen? Populansyon nou te 450.000 neg noue mm -hmm. an 1791. An 1803. Ah. Yo, se a 200.000 nou ete yi, pluske 250.000 haisyen moui nan batay pou yo di yo pa aksepte sistem nan janli a yo kanpe yo baye vi yo. Se pa de mm -hmm. sa yon sel man, nou gen batay la. Se likli de ya, me pepli kambe mm -hmm. avèl e pepli moui pou sal kwe. Mm -hmm. Dok pluske mouatye peyi ya, mouatye pepli haisyen moui pour Donc, actually, de -des des de -des. Il nous gagner pays, ça, je veux dire. Donc c'est 250 000 nègre qui sacrifient, tu sur 450 000 que nous t'étions à l'époque, pour mener l'indépendance. Des salines qui en général, qui t'étaient gagnées à Il était a obligément des pays, ça, dit, le peuple a aidé, le peuple a aidé, il a répondre. Mais peuple haïtien, il faut qu'il connaisse, il n'est pas supposé qu'il découragé. C'est pour nous poser des question. est-ce qu'il y a une responsabilité Les Tigouas qui campé, les Il a tué mon nom. Il y a les Jérémy, un commissaire de police a tué six mon Les Ozou, ils ont tué mon Les Oana, ils ont balle.

Mwen sot nan beya mte dekonekte lè mwen entre 7 fèrye mte pwè la promèse. Mm -hmm. oh. qui... De promèse ven ki de promète nou, ki mte apjou n denèk ki pou bom sekurite ansanak pepla pou mman refesti. Oh, senatèr! Ki as ki ta bosekirite gi? Alo? Alo. Alo, ou di la ou rekonète ko ou fè erè, paske nan logik ou de te mize sou de moun ki te fò de promèse De bagay ki pa respekte, ki son vle di? Ban nou detay sou batisa non. Moi, vle, D après, D après, déjà, doué, sou? Di nou nou! Mwen vle di! Ki es? Dapre eksperyans ke mou fè di janan, yam pa dwe kontè sou parol moun si mba verifil. Ah! Eh! He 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 he! Eh, a mou chè ki fi... Eh, avey! Kate ble si ki filip, mesye? Kate ble si ki filip avèk lò papa isyen? Mi denye mam te dou sa. Aske, mpa ka kompren ki Filip vini pou ldi. Ki drwa blan pou l ap saksyone politisyen a isyen? Ki es li saksyone vie priven? Ki te fe wareto vie politisyen? Jounen jodi ya, ki nan tet peyik nan touye prezident vi? Bon tret, bon konsesa ou blan ap saksyone. Ki te blan saksyone yo? A ye blan gde dosye yo kte ven nou. Mpa we pou ki rezon bal bra pou sa yo. Ou al kwen nan parol moun? A dje, yon bon ki sa la sekurite, ki kote ki bon? A moun chè. Ou fin fè tout eksperyensa epi? Ou sot nan brison debake? Ou fin kwen nan parol politisyen? Yon te di jovenel plus wè, epi yon tou yel wè. An do la kaili wè. A dje. A bon? E mou yve, monte sou flas senpye, monte sou flas boye. Ponsan, pè sa ou te mou meten yon dapjweni. Neg, neg, selul de sekurite ya Ki pou vin sekurize E mwen e pepla pou nou fe mach Ki pou delibere Haiti ya. Non, eske lor pale d'ajan besap yo ? Nou pa bezwe spesife ki yes Men jodi a plus ke jame Mwen konen pou nou ah, sove Haiti good. Si pou mou mwen reysi, fok nou go selul de sekurite Si sa kwe mwen men Met sa sou tep mwen pou mbala avek polisye Pou mbala avek milite Paswa se pa tout polisye kwa bon Se pa tout milite kwa bon Pou mbala ak ajan besap Pour nous recommander, nous donner tous les citoyens en Haïti. Le pays est en danger, tous les citoyens, vous participer. Pour nous mettre en cellule sécurité dans le pays. A. Pour nous accompagner, nous, pour nous défendre une position et pour nous camper dans positions. C'est celle gens qui n'ai pas comprendre que nous ne pas jouer. En tout cas, qui vivra verra qui mourra Kakara